Bon, sou lendi a, frè. Ah, monchè, m pa konnen men fanm nan di m konsa l ap retounen pase bò isit ankò. E sa l ye, frè? M mande l nimewo l, li pa bay m telefòn. Oh, tè, yo, ou konnen m pran anpil tan la, baz, m ap tèlman rete non. Men, anpil love pou ou, frè. Yeah, yeah. M ap tou lase ansanm avè w. Ah, men sa ou pa cho non, men. Yeah, yeah, yeah. Alo Charlene, kòman w ye? Alo Esther chérie, jodi a menm ou pral kote a? Wi, se jodi a mwen prale wi. Ah ebyen ok, pa gen pwoblèm non, lè w rive, w ap voye yon mesaj pou mwen, w ap fè m konnen pou m ka vin wè w chérie. Lè m vini, m ap rele w m ap fè w konnen pou nou ka bay de twa blag lakay la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok. Yes! Esther pa la? Non, li pa la non. Li poko ap vini? Non. L ap vini demen si Dye vle. Ebyen m pap ka fè yon ti chita? Non. N ap wè demen si Dye vle. M fè yon ti antre. Bon, mwen pral sòti, bon madanm mwen pa la, m pap ka rete avèk ou anpil paske madanm mwen pa la, m pral sòti. Ou pap ka fè yon ti chita? Men m ka chita men pa pran anpil tan m pral sòti. Ban m yon minit sèlman. Kòm ou di yon minit, m pa konn sa ou pral di m nan, bon, m pa gen pwoblèm, m ap chita tande w pou yon minit la. Pa gen pwoblèm, mwen mèt chita la, mwen chita kote m nan. M ap pran nan pito. Fò alèz, alèz avè m, mwen mèt alèz, mwen mèt chita la. M ap pran nan pito. Enben, chita menm. Fon ti fèmen pòt la. Non, li fè cho, mete pòt la konsa, li fè cho. Bon, m fon ti fèmen. Mete l ouvè. M fon ti fèmen. Mete l ouvè. M fon ti fèmen. Ou pa fè vant la gwo cheri, vann ketchup. Pa gen pwoblèm. Non cheri. Fon ti alèz, banm fon ti alèz. Li pap posib. Banm fon ti alèz cheri. Li pap posib cheri. Banm fon ti alèz. Non li pap posib. Ok, kòm ou te di m kite pòt la ouvè, banm al mare rido a. Non mete l konsa, mete l konsa. Pou ka pran ti pwa cheri. Mete l konsa. Non m ap fè sa cheri, m ap fè sa. Chita pa lòt bò. Non, non, non. Non, pa mete l bon, sa pa pwoblèm. Non, non, mete l konsa. Ok. Kòman w santi w? M byen. M byen, m byen, pa gen pwoblèm, m pa panse non. M pa panse. Ban m di w cheri, m pa enterese w, gade m. Gade m cheri, m pa enterese w, gade m. Non men, se zanmi madanm ou ye. Non, madanm mwen pa la cheri, li pa la. Li pa la, men l ap vini. Ok, ban m di w. Manje madanm mwen manje. Se mwen k manje cheri. Non, men fòk mwen sonje madanm mwen. Se pa pwoblèm cheri. Gade m, gade. Cheri, mete w alèz avè m cheri. Non, madanm mwen pa la. Madanm mwen pa la. Cheri, silans. M te rele madanm ou, li te di m li poko ap vini. Ok? Ou mèt alèz avè m cheri. Mwen ti ti cheri. Ki jan w fè konnen l ap vini? Paske m te rele l nan telefòn cheri. Li te di m li poko ap vini. Ok, ou mèt alèz avè m. Gade. Kijan w la? Ou anfòm, ou alèz? Gade m, gade m byen cheri. Kijan w wè m? San pwoblèm men m gen madanm mwen cheri. E se madanm mwen ye. Ok. Ou konnen ou gen madanm ou. Men manje madanm ou manje, se pa mwen k manje l. Men m pa vle twonpe madanm mwen. Sa pa rele twonpe cheri. Ok. M pa ka twonpe madanm mwen. Bon si l ap parèt la li vin wè sa k ap fèt la. M te rele l cheri. M gen kontwòl li. M gen kontwòl li pa sou cheri. Sa w wè, di m non. Bon, kòm li pa la, ou mèt ale epi n a wè lòt jou, lòt fwa ankò. Non. Pa gen pwoblèm non. Ou ale. Dakò, lòt jou a pa pale? Dakò. Kèt mesye, gad kijan m bèl fanm. Tout jès m bay sitwayen an, li pa pran youn ladan yo. Kèt mesye, pwochèn fwa, m pral itilize yon lòt jès. Oh, Michlo? Ah, ou konnen, man. Poze. Nèg la, ou la gole, wi, man. Ah, monchè, pa gen pwoblèm non. Ah, ou konnen, nèg la, nèg poze. Poze trankil. Ah, sa fè byen sa, nou pa wè. Monchè, m la, monchè, m la ba. Ya, nye ba ale. Kote ou la konsa, man? Monchè, m poze m atè a la, m trankil mwen. M pa wè w, man, nan ben. Fon ti chita, non. Mwen konn bagay yo. Nou ka ba yon ti blag, man. M fon ti poze m la. Pa gen pwoblèm, non. Yeah. Kòman aktivite yo? Ah, ou konnen, n ap gade. Malman. N ap poze trankil, wi, man. Ah, ou konnen. M pa konn sa k ap mennen nan lari a. Nèg konnen pa gen tan, nèg pa chita. Ah, ok. Nèg ap met may nan lari a. Ah, ou nan travay? Nèg ap travay, man. Ok, ok. Ay, sa regle menm. Wi, nèg poze. Kòman sa ye madanm nan menm? Bon, madanm mwen pa la non, li sòti, bon. M pa konnen ki kote l ale, m pa konn a kilè l ap vini. Ah, ok, ok, ok. Bon. Sa w wè nan lari a menm? Sa w wè ki wè lari a, mouvman lari a? Ah, lari a blanch, frè. E Jean Jacques menm? Jean Jacques. Jean Jacques poze l, frè. Ah. M pa janm wè Jean Jacques ki pou di anyen ba. Li konn lè l vin la, madanm mwen di li pase la, m pa janm wè l, m pa janm ka kwaze ansanm avè l. E ou menm tou, m pa kominike ansanm avè w, m pa janm ka pale ansanm avè w. Ou konnen pa manke telefòn mwen te pèdi. Sa k fè m prèske pa t ka pale, ou konnen. Ah, sa k fè m pa ka jwenn nouvèl ou, m pa ka jwenn, ah? Si, sa k fè m pa t gentan pale avè w depi nan dosye m te gen bagay m te vle di w. Ah, men ki dosye te la menm? Pandan de sa, e mwen avèk Jean Jacques, kiyès ou panse ki plis vrèman zanmi? Bon, monchè, Jean Jacques se yon nèg ki zanmi m, zanmi m konfyans mwen, zanmi prefere m menm. Nan tout bagay, nan tout fason menm. Tout kote m pase, se li menm. Epi Jean Jacques se yon nèg li p ap trayi m. E tou li zanmi madanm mwen tou. Misye pa janm trayi m nan anyen, nan anyen, e m fye l, m fè l konfyans nan tout bagay nèt. Ok, ok. Men w pa santi ke ou gen kòm Jean Jacques kòm zanmi w, ou sispèk l ap chache epi pou nèg bay madanm ou? M pa kwè, m pa kwè. Ou pa panse M pa panse sa menm. Li pa p trèt mwen. M ka sote epi pou w pran nan zanmi trèt. Non, m pa pran nan zanmi trèt paske se ou menm avèk Jean Jacques ki se zanmi m. M pa kwè non pyès ap trèt mwen. M pa pran nan zanmi trèt. Epi ok, dakò zanmi m. Mwen pa gen pwoblèm non. N ap pale. N ap pale. Yon lòt fwa. Bèl mouvman, bèl koze. Ok, ok. Ok, baz mwen, yes. N ap wè yon jou. Yeah. Oh, mari m genlè poko vini. Sa k pase l? Sa l dwe genyen? M wè non. Oh cheri, epa w te la, kòman w ye? M te la, wi. Sa k regle menm menm? Ou nan men w? Se byen. Kounye a m ap parèt, m te sòti m mennen la, m te kote zanmi m. Ki kote w te ye? Kote zanmi m mwen te ye, wi. Ou toujou gon kote rete kay zanmi w te ye, mwen m pa janm ka konn kay zanmi sa. Ah cheri, pa enkyete w. Mwen wè nan gen pwoblèm pou sa sèlman. Poukisa? M pa non. Cheri. Wi. Gen moun nan pòt la wi. Bonswa madam. M pa vin nan bonswa ansanm avè w, m pa vini nan pale kòman manman te ye, kòman papa te ye, sèlman si w pap kale m lajan pou m mete kle m nan pòt mwen. Monchè ou ka pran ti pasyans pou mwen madam, paske m ap travay mwen poko touche, mwen gen pou m touche nan semèn nan, e mwen menm p ap kite w vin met pye w la ankò, mwen m ap degaje m pot kòb la ba ou, ou m ap rele w nan telefòn vin pran kòb la. 3 mwa kay ou dwe, 3 mwa! Mwen konn sa, mwen konn sa. 3 mwa, e ke pa mwen k ap vini, e polis k ap vini la, e pa mwen k ap vini. M ap gentan peye w, m ap gentan Degaje w, degaje w. M ap gentan pran kòb la ba w anvan polis la vin kenbe w isi a. Anvan l te met pye, anben 3 mwa ou gen la. Se ke li p ap moute 4 mwa. M ap peye, m ap peye. Non, non, pa gen kesyon ke w ap peye. Sèlman m konnen cheri, ou gentan fè 3 mwa ap ban m manti. 4 mwa cheri m nan m pa kache di cheri w ap peye m kay mwen sinon w ap met. Epi tou sa e dènyè pawòl mwen m fini. M p ap tounen la ankò, konnen polis k ap vin kote w tande. Anben dakò. Kòmsi w te bati nan Sendomeng. Bon, cheri, mwen konnen w te peye kòb kay la. Anben, si m pa touche, si m pa touche, èske m pral peye li? E poukisa w te ban m manti? M pa t ba w manti non. M te ba w, m te pale avè w dekwa pou w te kapab agwanta, pou w te kab espere tann. E poukisa w pa t di m laverite? E si m pa gen kòb la nan men m, kisa w te vle m te fè? Ou te ka ban m laverite, ou pa gen obligasyon pou w te ban m manti. Ba w laverite, pa ba w laverite, se menm bagay la l ap ye. Ay non, pa gen sove twòp sou ou menm. W ap pran nouvèl la cheri. Deside w. Franchman. M ap peye l nan semèn nan mwen. M ap peye kòb la nan semèn nan. Ok.